Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite paske se li ki Bondye a. Konsa maten an, mwen salye tout frè m avèk sè m yo k ap viv nan diferan sektè, diferan kominote, peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la, mwen salye w maten an nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Li fè yon afè de 4 è avèk 40 minit, se lè sa se a banm pòtinite nou ka pase nan prezans ou pou nou pataje lapawòl Bondye ansanm. Ou menm ki pral koute pawòl la, lè w tande l ou pran sans li, ou ka pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, yon kanmarad e ak tout moun ki pwòch ou, moun ki sou kontak ou, ou ka pataje pawòl la e ou ka Konsa li ap rete nou trè byen. E men enpòtan ki genyen se koute pawòl la epi tou sa ki bon yo obsève yo, sa k pa bon yo ou ka jete yo, sa w pa renmen yo, e pa bon yo pa bon non, sinon ke ou gen dwa pa renmen yo, ou gen dwa pa koute l, men sa ki bon yo tou, ou ka pran l, li va sèvi w yon fri espesyal. E maten an, e nou vle e pale avèk frè nou, pastè Elvéis, e pou nou di l eskize nou pou mesay yè a, se limyè a ki t ap ban nou ti pwoblèm, epi tou ki t ap ban nou panik, se sa k fè ke ou tande pwogram nan soti nan jan ke li soti a. E men nou t ap swiv e nou t ap swiv ou nan tout nan toule de gwoup yo, kon nou t ap tande w kòman ke ou te enkyete pou mesay la ou pa t fin tande e konplètman, e pa konsa w aprann tande mesay la, men w te tande l konsa, li pa t rete w trè byen pastè, se pa fòt nou, sinon se paske limyè a t ap ban nou ti pwoblèm. E men maten an, n ap kontinye avèk pwogram nan, nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. E frè m avèk sè m yo, nou konnen nou toujou pote yon sijè pou nou nan sa ke nou genyen pou nou e pataje ansanm avèk ou. Maten an, sijè nou genyen n ap pataje avèk ou, se kote nou jwenn e Bondye di gen 7 bagay e li pa vle nan lòm. Gen 7 bagay Bondye pa vle nan lòm, li pa vle wè l nan lòm. Sètadi 7 bagay sa a, depi yon moun ta pwatike youn ladan yo, e fasilman pou lèlmi avèk Bondye, pou Bondye e ba w do, paske bagay sa yo li di li pa vle yo. Men maten an, kote ke nou pral fè yon ti pale avèk ou, nou pral di w non bagay sa yo ke Bondye li menm, li di an li pa vle a, se nan liv Pwovèb chapit 6, vèsè 16 rive jiska vèsè 19. M retounen di w ankò, nou di w gen 7 bagay Bondye di li pa renmen wè yo nan lòm, a lè moman ke lòm ap pratike yo, e fasilman li kapab e lèlmi avèk ou. E sa n ap di w la, se nan liv Pwovèb chapit 6, vèsè 16 an. Chapit 6, vèsè 16 a kontinye jiska vèsè 19. Se la nou pral fè ti pale sa ansanm avèk ou maten an. An nou koute avèk bokou dè atansyon pou nou tande kisa Bondye di li pa renmen nan lòm. Sètadi depi lòm ap pratike bagay sa, e fasilman ou p ap gen yon bon relasyon avèk Bondye. An nou koute. N ap li konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Gen sis bagay Senyè a pa vle wè. Sa m ap di la, gen menm sèt bagay li pa ka sipòte. Se moun k ap gonfle lestomak yo sou moun. Se moun k ap bay manti. Se moun k ap touye moun inosan. Se moun k ap fè move lide nan tèt yo pou fè mechanste. Se moun ki toujou pare pou fè sa ki mal. Se fo temwen k ap bay manti pou sou moun. Se moun k ap mete frè ak zanmi dozado. Pawòl Bondye. Frè m avèk sè m yo, nou gentan di ou deja, e sèt bagay sa yo, Bondye pa renmen nan lòm. A lè moman ke lòm ta vle pratike bagay sa yo, konsa w ap gen yon ti pwoblèm ansanm avèk Bondye. Si w ta nan legliz, w ap pratike yo an kachèt, sètadi legliz sa a w ap pral ladan l, w ap pèsevere, men se initilman. Men, ou p ap jwenn okenn bon rekonpans nan men Bondye, paske w ap pratike yon bagay ke Bondye pa vle. E sa k fè, diran ke w ap mache lakay Bondye, swa moun ou te ye a, ou ta dwe e tande Labib, ou ta dwe pratike Labib. Si w ka li, e posib pou w ta li Labib, si w ka fè rechèch nan Bib, e posib pou w ta fè rechèch. E si w pa ka fè rechèch tou, men se posib pou w ta koute moun k ap fè rechèch yo pou w kapab pa fè tout tan w ap pèsevere lakay Bondye, epi tou Bondye pa konnen w, li pa genyen w nan lis moun k ap sove yo. Maten an, kote ke nou jwenn Labib di nou konsa gen 6 bagay Senyè a pa vle wè. Wè, li di gen 6 bagay li pa vle wè, lè l rive pi devan li di, sa m ap di la, gen menm 7 bagay li pa ka sipòte. Wè, sètadi ke gen 7 bagay Senyè a pa ka sipòte l nan lòm. Lè l di l pa ka sipòte l nan lòm, poukisa l pa ka sipòte l nan lòm? Lè yo pale mo de sipòte, sètadi se yon moun k ap pote yon chay, ou ta di si tankou pa egzanp, se ou menm k ap fè bagay la, sètadi se ou menm ki ta dwe di ou pa ka sipòte l. Non, Senyè a di l pa ka sipòte l, paske tout enèji Senyè a se nan lòm li ye. Paske Senyè a di nou lespri li se nan lòm lespri l ye. A lè moman ke lòm nan mete tèt li nan yon bagay ki pa akò ak volonte Senyè a, la kounye a kisa k pase, ou sètoblije bay Senyè a pwoblèm. Wè, ou ba l pwoblèm. Paske lòm se yon bagay Bondye renmen anpil, anpil. Paske Bondye pran tan ni pou l fè bagay sa. Ki moun ki pran tan ni pou l fabrike yon bagay epi pou l pa ta renmen n? Pa gen moun ki konnen konbyen tan Bondye te pran pou l te fè yon lòm. Wè, ebyen pou l fè lòm nan, epi tou ki distans li pran pou l fè li. Wè ki konsekans li pote pou sa. E sa k fè Bondye renmen lòm anpil, sètadi kenpòt erè ki pa akò ak volonte Bondye yon lòm gen nan li, sa pa rete Bondye byen. Wè, paske Bondye pa t renmen pou l fin fè travay li epi se yon lòt moun ki pou ap jwi travay la. Wè, Bondye pa t renmen sa, Bondye pa t renmen pou l fin fè gwo e travay sa, epi wè lòm nan byen bèl, byen pòtan, Epi lòm sa, li menm, ki sa k pase pou l lènmi avèk Bondye? Sa k fè Bondye voye egzòtasyon ni pou chak moun ki vle tande, chak moun ki vle konprann. Bondye voye egzòtasyon ni, frè m, sè m yo, nou menm ki pral koute. Egzòte sa Bondye voye di a, aprann ni, konnen ki sa Bondye di l pa renmen yo, dèske li pa renmen yon bagay, menm si w te gentan ladan l deja, ebyen ki sa k pase, mande l padon, epi menm kote a tou abandone bagay sa a, paske ou gentan konnen ke Bondye di li pa renmen l. Wi, li pa renmen l. La l repete sèt bagay li di li pa renmen. An nou koute premye sa l di. Li di konsa, se moun k ap gonfle lestomak li an sou moun. Pa egzanp, moun ki gonfle ak logèy, moun ki rayi frè l, li rayi sè li. Bondye di li pa renmen moun sa a. Si w gen yon bagay avèk yon frè w, avèk yon sè w, e al kote l, pale avèk li, fè tout dè mezi posib kòman w te ka pale avèk li, pa rayi li, wè, wè, pa gonfle lestomak ou sou sè w, sou frè w, pa montre ke ou plis pase l, wè, ou plis pase l, lè w te nan nesesite a, lè w te nan bezwen an, ou te bezwen moun sa, men kou w vin jwenn yon ti debouche, ou ka siperyè li, ou pa bezwen l ankò. Wè, depi w wè l ap vini, ou kouri fèmen bayè kay ou. Wè, paske li s on moun k ap mande moun, li s on moun tout tan l nan nesesite. Wè sa l di la, li di konsa ke li rayi moun k ap gonfle lestomak yo sou moun. Se moun k ap bay manti, sètadi frè m avèk sè m yo, ni jwèt, ni nan serye, ni nan jwèt, nou pa ta dwe ap bay manti, paske Bondye di konsa ke li rayi moun k ap bay manti. Wè, li di bagay sa, li pa vle wè l. Li pa vle wè l, li pa vle wè l, menm jan ke li menm li pa pratike l, li pa ta renmen pou moun ni yo ap pratike vye bagay sa, paske sa pa rete l byen. Li di an se moun k ap touye moun inosan, moun k ap bay kout ponya inosan. Wè, l ap pa fè manti sou frè li, sou sè li, jiskake moun nan ka menm arive mouri lakòz e manti ke w ap fè sou li yo, sètadi moun k ap touye moun inosan. Bondye di li pa vle bagay sa yo. Petèt mwen menm avèk ou ki anndan legliz, ki anndan legliz, k ap koute lapawòl Bondye, k ap pratike lapawòl Bondye, petèt nou ka di nou poko janm tiye yon moun, men lòt moun k ap fè bagay sa yo, nou pa konnen si ki pati nou pa gon fanmi nou k ap komèt erè sa a. Ebyen, si nou ta gon fanmi nou k ap komèt erè sa a, se va elas pou moun sa a, paske Bondye di li pa apiye moun k ap fè vye bagay sa a. Nou kontinye pou nou tande. Se moun k ap fè move lide nan tèt yo pou fè mechanste. Gen moun se mechanste sèlman k ap travay nan tèt li. Bondye di l pa renmen moun ki gen mechanste sèlman nan tèt li, nan kè li, li pa gen okenn bon bagay nan li menm. Moun nan rayi yon lòt moun, paske moun nan gen yon bagay li menm li pa ka genyen l. Li rayi moun nan pou sa, men si w pa nan pozisyon pou w genyen l, ou p ap ka genyen l, e si w pa genyen l tou, di Bondye mèsi, paske solèy la te gen dwa pa t leve pou ou, etwal pa w la te gen dwa pa t soti nan epòk la, se sa k fè w pa genyen l, men di Bondye mèsi pou entèl ki genyen li an. Wè, epi tou si w zanmi avèk entèl, si w priye Bondye pou entèl, konsa ou menm yon jou ou va genyen l tou. Bondye di konsa ke moun sa li menm, li pa vle l, moun k ap fè mechanste yo, Bondye pa vle l. Se moun ki toujou pare pou fè sa ki mal. Gen moun ki toujou pare pou l fè sa ki mal. Gen moun ki panse se sèl bandi Ayiti yo k ap fè sa ki mal, men gen moun ki anndan legliz ki fè pi mal pase moun sa yo. Bondye di bagay sa yo, li pa vle yo. Gen moun ki anndan legliz, men l ap panse li menm pou l fè entèl mal paske entèl nan pozisyon, li pa ka rive nan pozisyon an, l rayi moun nan pou sa, paske l pa ka rive nan pozisyon an. Wè, li rayi moun nan, Bondye di l pa dakò. Yon moun ki nan sitirasyon sa yo, se fo temwen k ap bay manti sou moun. Gen moun nan se fo temwen l ye. Wè gen moun ki anndan legliz se fo temwen l ye. Gen menm lidè ki fo temwen. Gen sèvitè sèvant ki fo temwen. Frè m avèk sè m yo, an nou chache korije nou. Petèt lontan ou te konsa, paske w pa t ko konnen bagay sa. Men lè w vin konnen ni an, w al mande Bondye padon, chache korije w. Paske depi w genyen bagay sa yo, tach sa depi w gen nan ou, ou mèt wè tout sa w t ap fè, konnen Bondye pa renmen w, paske li di li pa renmen wè moun ki gen vye bagay sa, vye tach sa, li pa renmen wè moun ki genyen nan li. Sètadi, vye bagay sa ka fè w pa ka prezante lakay Bondye. Se pa elas ou pa ka prezante kay Bondye. Se elas paske tout moun ta renmen prezante kay Bondye nan dènyè jou a. Tout moun ta renmen bay Bondye lanmen. Tout moun ta renmen bwè dlo lakay Bondye. Tout moun ta renmen bwè yon gode ji kay Bondye. Men elas, ou sètoblije, gon erè nan ou, ou pa vle korije erè a, paske ou gen moun ki konnen erè l genyen an san l pa fè efò, se Bondye k ap vin korije l. Non, se ou menm k pou pran yon desizyon pou korije erè a, epi konsa, w ap priye Bondye, Bondye li menm, l ap bay Satan limit li pou l pa ka antre nan ou. Bondye pa delivre okenn moun ki pa pran desizyon. Non, Bondye pa avanse okenn moun ki pa pran desizyon. Premyè se ou menm k pou pran desizyon an. Paske Bondye di Lespri l la nan lòm pou gide lòm nan tout sa lòm nan ap fè. Sètadi gon pakèt bagay ou wè lòm nan ap fè, Sètadi se li menm k ap fè l avèk dezi li, avèk pwòp dezi l l ap fè li. Atravè l ap fè l a pwòp dezi l, konsa Bondye di, Mwen menm, m pa konnen w. Frè m avèk sè m yo, ann koute mo sa yo. Li di a, se moun k ap mete frè ak zanmi dozado. Gon seri de moun k ap mete frè ak zanmi dozado. Gen moun tanke dyab la fò nan li, li pa ta vle pou l wè de moun zanmi. Lè l wè moun sa yo zanmi, li tou prè pou l antre nan mitan pou l gate zanmi an. Wè, pou l gate zanmi an. Bondye di li rayi moun sa yo. Sètadi, si yon moun ap viv anwo planèt tè sa a Bondye rayi w, sètadi ou pa gen espwa. Ou pa gen espwa. Paske pou w gen espwa fòk Bondye renmen w. Wè, fòk Bondye renmen w. Se pa di mwen renmen Bondye non. E lè vwala vre fò w renmen Bondye men fò w obeyi a sa Bondye di. Ou pa ka di w renmen Bondye epi tou w ap fè yon pakèt bagay ki pa akò ak volonte Bondye. Lè yon manman renmen yon pitit, Lè pitit la nan yon bagay ki mal, manman an se pa pitit la li rayi, men li rayi sa pitit la ye a, lè manman ap lapriyè pou pitit li a, l ap lapriyè pou wè ke si pitit li a ta soti nan vye bagay li ye a. Bondye li menm li renmen nou, gen bagay ou ay mete tèt ou ladann ou pa pran desizyon pou soti ladann, Bondye sètoblije pa ka fè anyen pou ou. Paske se w menm ki pou pran desizyon w pou di m ap soti nan vye bagay sa. Epi la Bondye li menm l ap louvri yon pòt pou ou. Frè m avèk sè m yo pran konsèy sa. E dèske w pran konsèy sa epi revize w pou wè si w pa gen youn nan bagay sa yo k ap boulvèse w. Ebyen si w ta gen youn k ap boulvèse w, al kote Jezi Kris, remèt li, di Jezi, m tande w mesay la, ebyen, m gen youn nan bagay sa yo k ap anmègde m, m ta renmen pou w retire l nan mwen. Ebyen, Jezi Kris, avèk konsyans ou, avèk bon desizyon, avèk lafwa w, l ap retire l nan ou. E konsa w ap vin yon bon moun lakay Bondye. E lè w wè yon lòt moun konsa avèk yon koulè maladi konsa, w ap fè moun sa konnen nan ki vèsè sa pale kote Bondye di l pa renmen wè moun ki gen maladi sa. Gen maladi sa yo, se moun nan tan l anmègde kò li, Satan foure maladi sa nan moun sa, paske li konnen depi w gentan gen youn nan bagay sa, yon tach konsa, Bondye li menm, li pap renmen w. Frè m avèk sè m yo, si w pran ti konsèy sa, l ap bon pou ou, li va sèvi w yon bon bagay. Ke Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w, se zanmi w, Pastè Nicolas Jean Baptiste ki te la ansanm avèk ou. Si pa gen okenn enkyetid, w ap tande vwa m demen maten nan menm lè ankò, n ap kontinye pataje yon lòt konsèy ki trè enteresan ki ka ede mennen lavi w dwat devan Bondye.